arestasyon Anil ki te vin yon obsesyon pou pratikman tout lapolis. Se prèske tout 15 000 eleman enstitisyon ki te on ne peut plus detèmine pou n te kapab entèpele chèf de gang sa. E il faut souligner, pa mwen de 3 tantativ fèt deja e nan ka misye a. 2 a Vilaj de Dye e yon twazyèm ki te fèt nan Pòs Pyewo. Men kontrèman a sa ki t ap veyikile otou de entèvansyon sa yo, se de entèvansyon ki te fèt aprè anpil travay dentèlijans ki te fèt otou de kesyon sa yo, anpil analiz, e m raple m menm nan kad yon CSPN, gen de imaj ke nou te pwojte a otorite yo ki te montre jisteman ke te gen yon travay an pwofondè ki te fèt pou nou te kapab kondwi operasyon sa. Donk, kontrèman a sa k ap di, se pa t yon bon maten nou te leve, nou entèveni. Se de bagay ki te fèt sou yon baz danaliz, dapresyasyon de done ke nou te genyen, de travay dentèlijans ki te fèt sou teren an. Men malerezman, nan chak tantativ sa yo, pou yon rezon ki endepandan de volonte nou, endepandan de volonte eleman ki te sou teren ki te nan operasyon yo, misye toujou pran le maki. E nan dezyèm tantativ lan ki te fèt nan kouran mwa desanm 2018, misye e sè eleman yo te retranche enpe patou e anndan peyi a, e ki ta pral bay nesans jisteman a kesyon pwoliferasyon gang nan è metwopolitèn e nan vil Lépòtoprens yo. Misye t al echwe nan Pòs Pyewo. La a li te bati baz li, rantre nan yon lojik avèk mesye Savyen yo pou y ap detounen de kamyon nan twonson wout ki limite e Senmak e Gonayiv. E sa li te konstitiye yon veritab kastèt pou tout moun e lapolis se devait d'apporter une réponse, e repons lan pa t tade pou l te vini. Dabò, se te yon repons prevantiv pou n te fè an sòt a se ke izaje vwa sa, wout nasyonal nimewo 1 an, yo te kapab vake libreman aktivite yo e fè an sòt a se ke antrepriz ki te genyen, ki souvan konn desèvi le Gran Nò, te kapab pase an tout kyetid nan twonson wout sa. Men travay la pa t rete la, fòk nou te kontinye ak entelijans yo. E jisteman, yon travay an pwofondè ki te mennen nou nan sid peyi a. E avèk entelijans direktè depatmantal sid la, detèminasyon eleman inite espesyalize ki detache nan sid la, dan dot misyon, notamman nan batay kont trafik dwòg, e an sipò a direktè depatmantal la, mesye mentyen dòd yo, yo fè entèvansyon an, e kowòdinasyon an t ap fèt de Pòtoprens etan de Semiwo etan, e nou arive entèpele endividi sa a, e misyon an e enstriksyon yo se te entèpele l an vi, paske misye genyen de kont a rann. E ki sa k eksplike tou, pandan nou t ap chèche Anel kòm ènmi piblik nimewo 1, nou mete prè de 2 milyon de goud pou tèt Anel, epi Anel li menm li rive sikile libreman, e nan kad mouvman pwotestasyon, Anel pran lari avèk gwoup li, li pase plizyè kote, don l al kanpe devan baz lamarin ki nan Kafou. Sa ki eksplike ke lapolis la li menm te rete pasif pa rapò avèk Anel nan moman sa. Èske se te yon pwa politik oubyen ki rezon ki fè ke lapolis pa t rive pran Anel nan jou sa sitou? M ap korije pou ou, lapolis pa t janm te pasif, jan w di an, e pa rapò a sa w sot dekri a. E se de teknisyen ke nou ye, mwen an patikilye, se prè de 24 an deksperyans e asòti de plizyè fòmasyon aletranje, don fòmasyon nan youn nan pli prestijyez ekòl de polis ki gen atravè lemond, ki se Akademi FBI. Donk, se pa ni pwoblèm konpetans, ni pwoblèm lidèchip, men se plito apresyasyon done yo, le bon timing pou kapab fè entèvansyon. Ou kapab mande m pou m te entèvni pandan ke misye li menm li foul. Sa se konsa w konprann li. Men se menm ou menm ki ta pral kritike m tou si entèvansyon an m fè l epi gen anpil inosan ki pa t gen anyen a wè avèk gang Anel la ki ta pèdi lavi yo. Donk nou menm nou pran tout sa yo an konsiderasyon. E mwen menm an patikilye, youn nan mesaj ke m toujou ap veyikile depi asansyon mwen an tèt polis lan, le respect des droits de la personne humaine li dwe o sant de tout entèvansyon ke n ap fè. E ou pa san savwa tou ke gen anpil rimè ki di l, e genyen menm des preuves à l'appui ke endividi sa a nan deplasman l, li souvan konn ede de moun ki gen otorite, de moun ki gen pouvwa. Donk, li te difisil pou nou menm tou nan kontèks sa a pou nou ta kapab fè des interventions. E jan m te di la, se te yon kesyon timing. Nou t ap tann bon moman, e bon moman an se te yè. Nou pasyan, finalman nou rive nan Anèl, e nou wè tou gen yon konpòteman eforik lakay polisye yo, gen tire anlè, yo joure, yo prezante Anèl toutouni, ou di ke ou sansib pou kesyon dwa imen. Imaj sa a, kòman ou menm o nivo wo kòmandman PNH la k ap dirije lapolis la, kòman nou menm nou konprann imaj ki pwojte de Anèl, menm lè se yon bandi, men ki ta dwe toujou jwenn pwoteksyon lapolis la, li menm tou ki la pou pwoteje e sèvi. Gen yon doub apresyasyon. D'un côté, c'est l'euphorie totale, paske te genyen cette volonté pou n te kapab apreyande l, e jan m te di l lan, koz lan pa t koz pa m sèlman, byenke tout moun rezime 3 zan manda m nan a yon kesyon arestasyon Anèl. E mwen menm m ap di w an patikilye se pa t yon fobi pou mwen menm pou m di w, paske gen dot chèf de gang, arestasyon Anèl p ap rezoud pwoblèm kriminalite anndan peyi a. Ok, li kapab se yon siyal klè ki montre ke lapolis lan li on ne peut plus detèmine pou l trake kèlkeswa moun nan, kèlkeswa branchman l, kèlkeswa afiliyasyon l, men pwoblèm yo rete antye. E lapolis tou pa ka rezoud pwoblèm sosyo, lapolis pa ka rezoud pwoblèm politik, lapolis pa ka rezoud pwoblèm ekonomik, ki yo menm gon ensidans sou kesyon sekirite. E wi, dezyèm apresyasyon an, se ke polisye yo pa t sèl eleman ki te sou sèn nan lè yo te arete misye, te genyen des curieux, te genyen des civils, tout moun a telefòn yo ap pran imaj. E nou deplore fasèt sa, aspè sa anndan kesyon an, dotan plis ke nou parèt youn nan eleman nan enstitisyon an k ap fè pwomosyon dwa moun, youn nan moun ki kwè ke dwa, kèlkeswa moun nan, e kèlkeswa tit ke l genyen, l kab kriminèl, bandi, jan w vle rele l lan, nou sipoze respekte l. Donk, w ap dakò avè m ke sa l te choke nou tou. E genyen des demach jisteman ki ap fèt pou nou ta kapab remonte a kiyès ki ta kapab otè piblikasyon imaj sa a. E, men jan m sot di l lan, nos éléments n'étaient pas les seuls à être sur le théâtre des opérations. Te gen sivil tou, e tout moun t ap fè foto. E li pa fòseman se de lapolis ke l vini, men m dakò, e m te di l maten an, e nou deplore malerezman imaj sa yo ki ap veyikile sou tout rezo sosyo. E kisa n ap fè pou n sekirize l e kisa nou jwenn tou, ki koneksyon n jwenn ant otorite politik e Anèl, youn nan bandi ki te pi rechèche nan peyi a e nimewo 1, piske se youn nan ra fwa lapolis la mete 2 milyon goud sou tèt bandi sa. Se dènyè kesyon. E ou menm tou, kisa w tande lè w te lakay ou epi Anèl di bay 6 milyon goud pou tèt pa w? Kòman w te santi w nan moman an? Se dènyè kesyon. Bon, c'était du n'importe quoi, kòman pou chèf bandi bay 6 milyon goud pou tèt chèf lapolis la, c'est de la blague. E nou pa t menm pote atansyon avèk sa, paske wòl pa nou, se yon wòl ki defini pa lalwa, e bandi an konnen pozisyon ke l pran nan sosyete an, li genyen de chwa, oubyen l mouri, oubyen l al nan prizon. Donk sa, se te blag. E d'un autre côté, jan w sot di l lan, m dakò ke gen yon ansanm enfòmasyon ke m pa ka revele la pou bòn mach ankèt la e sansibilite kesyon an. Men nou pwomèt ou, nou pwomèt ou, e au fur et à mesure ke dosye sa li ap avanse, e popilasyon an, osi byen ke nou menm, n ap genyen bokou plis anp enfòmasyon pa rapò avèk sa. 18 pòs de gang avèk 18 chèf de gang nou entèpele ryenke Anèl. Donk pwoblèm nan rete antye. Men nou menm, yon lòt fwa ankò, nou on ne peut plus detèmine pou nou kapab fè djòb nou jan lalwa li menm li mande l, malgre mwayen yo ekstrèmman limite. E kòm ou kapab konstate l, nou te nan yon reyinyon de kòmandman pou n ap kapab redefini estrateji, paske nan peryòd estival, anpil moun bezwen ale dans les villes de province, moun vle al nan fèt chanpèt, djaz vle rantre vin pèfòme. Donk nou chita la, n ap defini estrateji e pou nou wè jisteman kòman wout nasyonal yo kapab sekirize, bwat de nwi yo sekirize, e mache anba lavil yo kapab fonksyone jan pou yo fonksyone, paske pwoblèm yo anpil. Nous sommes très sollicités pandan ke mwayen yo ekstrèmman limite. Èske Anèl Pòtoprens oubyen li Okay toujou? Sa ou pa di nou nan entèvyou a. Kote Anèl ye la? Nan minit n ap pale la, misye apèn ateri, misye Pòtoprens, li nan men polis jidisyè, e pou m rasire w, gen dè dispozisyon ki pran pou nou kapab asiste l medikalman, e pou nou kapab ba l tout swen ke ka l nesesite, e pou nou kapab sekirize jan pou l sekirize, paske il a beaucoup pâti. E jan direktè jeneral lapolis la sot presize l lan, se ke aktyèlman la nou kapab di e chèf gang Vilaj de Dye a li ateri nan Lwès e sou kontwòl e brigad e inite brigad polis jidisyè yo. E men pandan m te di nou sa tou, se ke operasyon an li an kou, li prezantman an kou. Etan done ke chèf de gang sa a t ap opere nan 2 depatman, nan Lwès e nan Latibonit, donk li te opòten aske inite yo te debake nan Latibonit e aktyèlman la a, de konsè avèk otorite jidisyè yo, e lapolis avèk lajistis yo nan pòs Piro, nan kay Anèl kote y ap pèkizisyone. Ou gen enfòmasyon, gen sezi zam ki fèt, èske gen arestasyon ki fèt nan moman sa a? E enfòmasyon yo poko rive sifizamman pou nou ka pèmèt nou di ou egzakteman kisa ki sezi an tèm de materyèl. Sepandan, nan lè k ap vini la yo, n ap kapab presize pou oditris avèk oditè radyo e televizyon Kiskeya e opinyon piblik la an jeneral, ki bilan operasyon sa a ke lapolis ap mennen depi yè a. Men prezantman nou pòs Piro. Prezantman, jan m di w lan, nou pòs Piro. E otorite polisyè yo avèk otorite jidisyè yo, yo an plèn pèkizisyon nan domisil Anèl, e n ap ka pote nan lè k ap vini yo plis presizyon sou sa. Ok, mèsi.